Bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi, se yon plezi pou n vin fè yon ti pale avèk nou. Menm jan sa te fèt nan semèn pase yo, sou paj pèsonèl mwen. Malgre ke m te vin pa ka kontinye, paske anpil fanatik Pastè Marco, yo menm te repòte yon live ke n te fè kote ke pou n te pale de legliz, pou n te pale de Pastè Marco kòm yon dirijan relijye, kòm yon moun ki la li menm ki plase pou oryante popilasyon an. Ebyen, anpil fidèl Pastè Marco te ekri nou an prive, anpil senpatizan, anpil fanatik malad te ekri nou an prive, e yo te repòte live la, sa vin rann ke yo te inabilite paj Facebook nou pou yon seri de tan. Ebyen jodi a, gon dosye ki ap fè la une, yon dosye ki ap pale, e k ap fè aktyalite, se dosye kanal sou rivyè Masak la. Mwen santi m t ap koupab si m pa pale de dosye sa, si m pa pale de sijè sa, e se sa k fè jodi a, an konsètasyon avèk kolaboratè nou yo sou jounal Haï Times, nou deside pote videyo sa pou nou, e s on premyè videyo nan yon long seri. Jodi a nou pral pale de rivyè Masak, de plèn Maribawou. M kwè ke sou tout entènèt la, videyo yo, yo menm, yo eparpiye de part et d'autre de rivyè Masak, de kanal ke peyizan sa yo menm yo deside kontinye. E n ap raple w ke se yon travay ke le prezidan Jovenel Moïse te kòmanse. Ebyen travay sa, anpil peyizan deside met tèt yo ansanm pou yo kontinye l. Poukisa? Paske plèn nan seche nan men yo. Yo bezwen kontinye wouze pou yo kiltive. Dominiken li menm li di l fache. Li fache paske peyizan yo deside kontinye kanal sa a ke prezidan Jovenel Moïse li t ap fè. Rayi chen di dan l blan. Se yon bon travay ke mesye sa a yo te rele Jovenel Moïse la t ap fè. Rive yon kote, yo tiye l, yo asasine l, e une fois de plus, n ap pwofite pou n kondane asasina sa a de ansyen prezidan de la Repiblik sa a, mesye Jovenel Moïse, ke asayan yo, ke mèsenè yo te fè sou li. Se yon bon travay ke l t ap fè. E si jodi a nou wè le prezidan de la Repiblik Dominikèn si fache, si enève, se paske se t on bon travay. Jodi a, yo deside fèmen fwontyè an. Tout kote, pa gen vòl, pa gen, ou pa ka rantre Repiblik Dominikèn sou machin, ou pa ka rantre sou avyon, ou pa ka antre menm sou bato. Pa gen komès, e n ap gade, n t ap gade anpil videyo sou rezo sosyo yo kote ke genyen de pwodui ki kòmanse gate. Rivyè Masak se yon rivyè ki toujou ap bay pwoblèm antre 2 peyi sa yo. Depi sou tan de la koloni ant lè Fiblisye, lè Boukanye, e gen yon istwa ki menm rapòte ke se la non masak la sòti. Paske yo di te gon masak ki te fèt ant Espanyòl yo e Frans, lè boukanye Espanyòl, Fransè, te gon masak ki te fèt antre yo a, e de la etan non an ta pral vin jenere. Rivyè Masak. E apre sa, ta pral vin gen yon lòt pwoblèm ankò. An 1937, le prezidan dominiken Trujillo, mesye sa a li menm, nan yon kontèks pou l blanchi laras, te deside mande pou tout Ayisyen, tout moun de desandans, padon, ayisyèn ki ap viv de lòt kote de la riv, sa vle di de la pati dominikèn, de l'autre bord de cette rivière, sur la partie dominicaine, Mesye Trujillo te mande pou moun sa yo, yo retire yo sou teritwa la. Li pase lame a lòd pou li ekstèmine yo. Anpil istoryen, anpil pèsonalite piblik pale de dizèn de milye de mò. Gen atik, gen eboch ki pale de 12 mil, gen sa k pale de 37 mil, e gen sa k menm pale de 80 mil mò. de 80 000 Ayisyen ke Dominiken yo menm yo te asasine. Sitiyasyon se kisa l ye? Dominiken pa janm renmen Ayisyen. E sitou, Dominiken toujou gon mit nan tèt yo, avèk le prezidan Bwaye, ke nou te kolonize yo, se nou menm ki rann yo an reta, ke le prezidan Jean Pierre Boyer te fèmen lekòl lakay yo pou l te ouvri prizon. E yon Dominiken, m te gen chans rankontre plizyè Dominiken nan lavi m, Dominiken yo toujou di nou ke sa yo menm yo ansenye yo a lekòl, se ke Ayisyen an se pire ènmi ke yo genyen. Si jodi a, jiska prezan ou retwouve ou gen plizyè ti pwoblèm, pwoblèm edikasyon, pwoblèm lojman, eksetera. Si jodi a ou pa retwouve w nan pami lè peyi ki, ban m di, plis avanse nan mond lan, ou retwouve w nan stad sa toujou, se Ayiti ki mete w an reta. Dominiken yo pa renmen nou. Par contre, il y a des bons Dominicains, des moun ki renmen moun, des moun ki, ban m di, ki renmen Ayisyen, des Dominicains ki renmen Ayisyen, ki kolabore avèk Ayisyen, ki zanmi Ayisyen. Men par contre, genyen tou des Dominicains, yo menm ki deteste Ayisyen, yo pa vle wè Ayisyen. Mesye sa a, yo rele Abinader la, depi lè l fèk moute sou pouvwa la, nou te toujou tande diskou li anvè Ayisyen. Jodi a w ap pran pòz prezidan tout pwisan. W ap pran pòz ke ou gen kontwòl tout teritwa ou. Ni mwen, ni ou k ap, ni ou k t ap pale, ki t ap fè diskou la, ou konnen se pa vre. Ou konnen an Repiblik Dominikèn, gen yon pakèt ka domisid. Ou konnen an Repiblik Dominikèn, genyen yon pakèt banditism. Sèt! Yo pa rive nan nivo Ayiti. Sèt, yo, nou, Repiblik Dominikèn, wi e wi, li plis avanse k Ayiti. Men ni mwen ni ou konnen l, ou pa genyen kontwòl tout teritwa w la vre, jan w ap fè konprann li an, jan w ap vann li nan laprès la. E je m'en fous si ou mete non m pami lis ou a. E m pa bezwen pile teritwa w la tou. M pile teritwa w la yon sèl fwa. E se te nan yon ka petèt patikilye. E m pa swete pile l. E m pa swete genyen yon viza dominiken mwen menm nan paspò mwen. Paske m renmen peyi m. Wi, petèt Repiblik Dominikèn se petèt yon tè de tranzit. Paske jan nou ye la an Ayiti, pa gon dirijan k ap fè anyen pou nou, anyen p ap mache. Anpil fwa, pou yon Ayisyen vwayaje, l oblije al pran avyon an Repiblik Dominikèn. Wi, petèt m ka bezwen w nan sans sa. M ka bezwen tranzite lakay ou pou m al kèlkepa. Men non plis tou, mwen p ap dakò pou w ap pase n anba pye. Jodi a, ou fache nan nivo w fache a. Ou enève, ou estomake nan nivo w estomake a. Paske Ayisyen pran yon branch nan kanal la. Eske nou konnen ke Dominiken yo menm, yo pran plis ke 10 branch nan menm kanal sa pou yo wouze tè lakay yo? Poukisa yon sèl branch ke Ayisyen pran, yon sèl branch lan, li bay Dominiken tout pwoblèm sa? Sitiyasyon se kisa l ye? Se lè patwon, lè envestisè dominiken ki ap met presyon sou Abinader. Y ap met presyon sou Abinader paske yo konnen si plèn Maribawo kòmanse pwodui, li kòmanse bay diri, li kòmanse bay, m pa konn kisa yo kiltive ladan l, kòmanse bay pwa, kòmanse bay mayi, eksetera. Nenpòt lòt pwodui ke l ap bay la. Ayisyen ap mwens achte pwodui an Repiblik Dominikèn. Mache Repiblik Dominikèn nan l ap mwens anvayi teritwa ayisyen an. Ebyen se sa wi. Se la pwoblèm nan ye wi. Se la pwoblèm nan ye ki rann ke ti rasis sa a yo rele Abinader la, ki li menm deside pran anpil presyon tou anba men patwon dominiken yo, envestisè dominiken yo pou di ke li pa bon pou yo si yo pran yon branch nan kanal la. Kòman fè rivyè la pase sou 2 teritwa, an Repiblik Dominikèn e an Ayiti, Repiblik Dominikèn pran 11 branch ladan l pou yo wouze. Nou menm nou pran yon sèl! Nou pran yon sèl ti branch. Dominiken si fache, yo wostre, yo fèmen fwontyè, yo pa gen okenn kontak avèk nou. E n ap mande pèp ayisyen an pou l rete fèm. N ap mande pèp ayisyen an pou l kontinye. E ou menm, jan ou kapab, ede pèp ayisyen an. Jan w kapab kontribiye. Si se kòb ou ka voye, si yon sak siman ou ka pote ale, pote l ale, voye l ale. Fòk yon jou rive nou kapab bay tèt nou manje. Fòk yon jou rive nou menm nou kapab pran kontwòl vant nou. Èske n konnen laplipa de pwodui dominiken ap vann nou menm an Ayiti, èske n konnen ke pwodui sa yo, se Ayiti sèlman yo vann yo? Èske n konnen ke pwodui sa yo, yo pa vann dominiken l? Èske n konnen ke dominiken yo menm yo pa konsome pwodui sa yo ke y ap voye vann Ayiti? Kounye a fò n poze tèt nou kesyon. Poukisa dominiken an deside li fon pwodui se ayisyen sèlman pou l vann li, li pap manje l? Si pwodui a te bon, yo t ap vann li an Repiblik Dominikèn tou. Dominiken an te ka ezeman manje l. Men piske Ayiti li menm pa gon kontwòl, pa gon kontwòl nan komès la, eben, oke, yo pa respekte nòm sanitè yo, epi yo fè pwodui yo voye yo vann. E jodi a, yo fache paske yo santi ke nou pral pwodui. Piske nou pran branch nan rivyè la, peyizan yo pral pwodui, ebyen de la etan, yo fache, yo oustre. E jodi a, nou wè tout konpòteman dominiken. E n t ap tande nan yon analiz de jounalis dominiken t ap fè. Yo te di ke yo te sijere pou yo peye Barbecue pou li menm l al kraze kesyon de kanal sa. Barbecue, Ti Lapli, Izo ak tout lòt mesye ki ap seme latwoublay nan peyi a. E menm ou menm tou Ariel Henry. Anpil moun pale de Ariel Henry kòm yon ajan de la Repiblik Dominikèn. Men kanmenm, n ap felisite tou nòt sa a ki sòti, ministè kominikasyon sòti, pou yo di ke Rivyè Masak, ni Ayisyen ni Dominiken kapab itilize l e gouvèneman l ap pwoteje tout dwa, l ap pwoteje enterè Repiblik Dayiti. Nou felisite sa. Nou felisite l e nou kanpe avèk nòt sa. Pa kont, nou mande avèk Ariel Henry anpil pridans. Jodi a petèt ou ka soti nòt la pou make, pou maske nou. Ou ka soti nòt la pou montre o depa ou avèk Ayisyen an, w ap plede pou enterè pèp Ayisyen an, pandan o fon ou ka genyen yon plan kache. N ap mande pèp Ayisyen an rete vijilan. Jodi a Dominiken yo fache. Yo fache e n ap raple nou ke an 1937, yon ti foli rasis menm jan avèk ti foli rasis sa yo rele Abinader la, le président de la République dominicaine. Li te asasine dè dizèn de milye d'Ayisyen. Jan ke nou wè Abinader fache a, N ap raple w ke la Repiblik Dominikèn gon ame ki plis pwisan ke ajan bsap sa yo ke n ap an pasan n ap felisite tou ki pote sipò yo bay popilasyon an, la pnh ak tout lòt moun ki pote sipò yo bay popilasyon Wanament lan sou kanal sa, k ap nan konstriksyon kanal sa. Ti foli rasis yo rele Luis Abinader la. E pou nou veye, e n ap mande pou la kominote entènasyonal rete vijilan sou dosye sa. Paske, sa k te pase an 1937 la, avèk le prezidan Trujillo, li p ap pase an 2023. Ayisyen gen dwa yo pou yo pran yon branch nan kanal la. Gen anpil dokiman ki ekri, anpil trete ki fèt ant la Repiblik Dominikèn e la Repiblik Dayiti. Ni Ayisyen, ni Dominiken gen dwa. Byen si, yo gen pou yo kopere, yo gen pou yo antann yo antre yo a pou yo konnen ki lè tèl moun ap itilize dlo a, ki lè tèl lòt moun p ap itilize l, eksetera, pou yo tou de ka itilize l. Men ou gen 11 branch sou li. Ou pran 11 priz. Kòman fè jodi a kou n pran yon priz ou si fache? E m kwè jodi a, se yon moman ki pou rapele nou a lòd an Ayiti. Se yon moman ki pou rapele nou a konsyans. Mesye sa yo k ap teworize a, k ap teworize popilasyon an, popilasyon de Kafoufèy, Popilasyon de Matisan, Popilasyon de Tabar, popilasyon de Solino, mesye sa yo, k ap twouble popilasyon an, ki rann popilasyon an dewout. Èske n tande konpòteman pèp dominiken an? Èske n tande konpòteman prezidan dominiken an? Èske nou wè jodi a kijan yo kanpe kont nou? Poukisa se pwòp frè nou? Poukisa se pwòp sè nou, malere, malerèz parèy nou, ki soti nan menm popilasyon, vwazen, kouzen, kouzin nou, ki te ka manman n, ki te ka frè n, ki te ka ti sè nou? Poukisa se yo menm nou met an dewout? Èske jodi a nou wè jan Dominiken kanpe anfas nou? Poukisa nou pa gon priz de konsyans ki pran nou pou n di monchè, jodi a nou sipoze ini tèt nou? M kwè se le moman pou nou mete tèt nou ansanm. M kwè se le moman pou nou ini nou, pou nou kanpe kont la Repiblik Dominikèn. Pou nou wè ke Repiblik Dominikèn jis bezwen eksplwate nou sèlman. Li pa bezwen rapò egal a egal avèk nou. Paske si w gen 11 branch ou pran nan menm rivyè sa, jodi a m pran yon sèl, yon sèl ti branch, ou si fache, ou si wostre, ou fèmen baryè w, ou di m pa sipoze vin lakay ou, ou p ap ban m viza, ou p ap kite avyon vwayaje, ou p ap kite machin vwayaje. Ebyen jodi a n sipoze konprann ke nou menm mesye k ap teworize yo, nou menm mesye k ap dirije yo, nou menm mesye ki anpeche peyi a vanse. M kwè jodi a se moman pou n met tèt nou ansanm. Pou n wè ke inite a se li n bezwen. E m kontan, mwen felisite tout moun ki pote èd yo bay pèp sa a nan Wanament ki ap konstwi kanal sa. E n ap mande yo adelante, adelante, avanse, avanse. Se pou n kapab bay lakay nou manje, se pou n kapab bay vant nou manje. E pou n veye tou. E n ap raple nou, an 1937, Trujillo te asasine dè dizèn de milye d'Ayisyen. Gen atik ki pale de 12 mil. Gen lòt ki pale de 37 mil. E gen lòt ki menm pale de 80 mil. Nou mande pou nou rete vijilan, paske ti foli rasis sa ki kandida, ki bezwen pouvwa pou l kontinye pou yon lòt 4 an, 5 an, li menm, li prè a tou fè. Jodi a petèt li ka ap met presyon, li bloke fwontyè etc. Demen l ka voye lame li pou atake popilasyon sa k ap konstwi kanal la. E nou mande a la kominote entènasyonal pou l rete vijilan, Lèzetazini Damerik, ki se grand pwisans ki tou pre nou an, Nou mande ak vwazen nou yo pou yo pote koudèy sou nou paske ti foli rasis sa yo rele Luis Abinader la li ka leve yon bon maten li deside mande sòlda l yo ti rasis parèy li yo menm jan avèk rasis parèy li a Trujillo nan lide pou l te blanchi laras te deside touye pil ayisyen sa yo. E pou n veye, e n ap di Luis Abinader ke sa k te pase nan vèy la, li p ap pase nan antèman. Bonjou, bonswa tout moun. N ap gen pou n retounen avèk yon lòt videyo sou kesyon de kanal sa. E nou mande avèk tout moun pote kole, pote patisipasyon pa yo bay popilasyon an pou yo kapab kontinye konstwi kanal sa. Menm si w sot Jakmèl, menm si w sot Jeremi, menm si w sot Pòtoprens, menm si w sot Senmak, menm si w sot Kap Ayisyen, nou mande w kanpe ak popilasyon Wanament lan pou kontinye kanal sa. E nou swete sa a soti yon egzanp pou tout popilasyon an, yon egzanp dinite, yon egzanp de fratènite, yon egzanp de koperasyon. Paske kote peyi a ye la, li pa ka fè bak ankò. Ayiti sipoze rive nan yon pwen kounye a pou l redemare, pou nou avanse. Bonjou, bonswa tout moun. Mèsi paske w t ap gade videyo a. E n ap gen pou n retounen avèk yon lòt videyo pou n kontinye pale de kanal sa a, pou n kontinye pale de istwa de la République Dominicaine et Haïti e pou n kontinye pale de peyi a. Mèsi a ou menm ki te pran tan w, ki te pran san w pou gade videyo a. Nou swete w.